Mezanmi mwen mesye. Oh! Gad sa dam nan fè m fè mesye. Sa menm. Gen anpil nèg la. Jan nèg sa yo jouda. Ya nèg sòt a vin wè m la, m mele mesye. Mesye wo eh! M mele. M mele nèt. Gen moun anndan la. Dam nan anndan la. Pa di nou sa n konnen nou sot fè anndan non. Non papa, papa, pa fè m sa papa. Oh. Oh, kòman w fè sispèk konsa? M pa sispèk non, m jis ap gade yon bagay la. Pase yo di m gon dam anndan, l ap fè w fè ti bèf pou li, pou kòb a manje. Non papa, e vèso m t ap lave anndan. Vèso. Pou kiyès t ap lave vèso a? Pou da, ou konnen m se yon nèg ki janti, je suis l'ami de la sagesse. M ap rann nou kèk ti sèvis. Sa k nan dyòl ou la? Tout plim nan dyòl. Bon, men, ou te dòmi nan nich poul? Non, e pa dòmi nan nich poul non. Se ou konn anndan men, anpil plim. Anpil plim. Kounya la men. E pa anyen non men, vèso yo anndan. Gen vèso k anndan ki te gen manje, m te tou ap niche tou. Ah, kounya w nan fè ti bèf pou manje, pou manje ka moun? Mesye, se sòt jamè mwen, mesye, mwen m pa nan bay sa nou skin. Eh, men vin goumen non, ou rale kimono. Pa fè sa, mesye, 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 m ap kriye, mesye. Li pa fè l, l ap kriye. M p ap mache a misye ankò non. Li pa fè l. Madanm nan di w m al fè bagay la, ou pa bezwen tounen ankò frè m.